Ou gen yon twazyèm kategori de moun, rasin yo plante nan tè ki gen pikan. Yo leve vit vre. Yo prese grandi. Men akòz de richès mond sa a, li toufe yo. Yo gen foli gran nèg, yo gen foli fè kòb, yo gen foli milyonè. Richesse de ce monde. Mwen menm m te kanpe m di yon kretyen pa ka rich, gen anpil moun ki fache kont mwen. Kòman yon kretyen pral fè rich? Poutan yon kretyen rich konnen l pa gen kè kretyen. Tout moun ki rich dans le monde se moun ki pa gen kè. Ou pa ka gen milyon nan bank ou, ou pa ka gen milyon fout bank ou, pandansetan moun bò kote w la pa gen sandal, ou se yon sansi. Kòman ou pral fè rich la? Lopital jeneral pa gen dèlko, timoun ap dòmi nan lari pou di m kretyen w rich. Pou yo di pastè ayisyen rich nan peyi sa a. Mwen menm kòm predikatè, m konn fin preche yon legliz, yo konn ban m yon ti monnen m al lakay mwen, m pa fin rive lakay la avè l non. Tèlman moun legliz la nan doulè, nan tray, moun k ap mande, ou konn mouton kamyonèt, jenn gason, jenn fi k ap mande, kote w wè rich la? M ap tande la a, moun bezwen fè operasyon pou 300 dola, yo pa ka jwenn 300 dola. Pou ta rich. Ou dakò avè m sa? Kòman rich la? Oh, nou bezwen 300 dola ameriken, nou pa ka jwenn li la. Nou pa gen kanè bank la klou. Konsa w bezwen rich la? Pifò milyadè, milyonè ou wè atravè lemond, se moun k ap prije moun wi. Se moun k ap tòde moun ki pi ba ke yo. Yon moun ki gen kè pou l pataje, kòman l va fè rich? Yon moun ki gen fyèl, lè l gad legliz la, l ap gad soulye mizisyen sa a, l ap gad chemiz sa a l mete 10 fwa, l ap gad ti entèl ki toujou avèk menm kòsaj sa a, kote l pral rich la? Kòm jounen jodi a, nou gen anpil moun ki vin legliz ki pa gen kè moun. Yo la sèlman pou jije, yo la sèlman pou yo pale entèl mal. Men mande l kòman l viv, mande l rad sa l met sou li a, rezon ki fè l mande, li mete l plizyè fwa. Sispann pale l mal, pale avè l. E nou mande pou nou wè voye zye sou jenès la, paske aktyèlman lajenès la deprave, gen tenten yon jèn fi fè, se sou kont legliz li fè l, gen grimas yon jèn gason fè, legliz la koupab. Ou pa ka itilize yon jèn gason la l ap jwe maten midi e swa, l ap jwe, ou pa mande l kòman l viv, li vin legliz la la alè, li toujou la, ou pa janm mande l kòman l fonksyone. N ap lapriye ansanm se vre, men nou san kè. N ap jene ansanm se vre, dimanch maten bèl sèvis, men nou san kè. Ay, kèk moun ki pa konn di kote w plante. Defwa se moun ki pen, defwa se moun ki di, defwa se moun ki chich. Yo mal plante. Legliz primitiv la, yo te yon sèl kò, yon sèl nanm, yon sèl lespri. Pa t gen lijan nan mitan yo, paske tout moun te mete ansanm tout sa yo te posede. Yo te sipòte jèn gason, yo te sipòte jèn fi. Aktyèlman la, m ap mande kòman legliz pral fè ak tout jèn sa yo ki fin fè filo, ki pa ka antre a linivèsite, kòman n pral gade yo nan je? Legliz san pwojè. E sa fè anpil nan yo y al nan djaz. Anpil nan yo y al fè tenten sou kont nou. Yo gen goumen pou yo wè tèt yo sèlman. Yo gen goumen pou yo wè yo menm sèlman. Egoyis, egoyis, se moun ki ego, ego, swa menm. Li wè tèt li sèlman. Nou gen twòp moun legliz ki wè tèt yo sèlman. Depi l fin manje, li menm ak mari l ak pitit li, li pa konn doulè pèsòn. Ou mal plante. Sèvant, w ap di boule peyi, w ap byen manje. manje. Èske entèl ki gen twoupo la? Sa l manje depi maten? Yon legliz san pè. Yo gade tèt yo sèlman, richès pèsonèl yo. E Labib di katriyèm kategori de grenn nan, li tonbe nan yon bòn tè. Sa se moun ki gen kè kretyen an. Sa se moun ki gen anndan kretyen an. Èske legliz ap tande sa m di la? Li bay fwi, fwi ki diy de lespri. E fwi ki pi gran an, se lamou an. Se sa k fè Labib pa pale de les fruits de l'esprit. Labib di le fruit de l'esprit, se la, se lamou an. Jezi di, yo va konnen nou se disip mwen. Se pa lè n ap fè mirak. Yo va konnen lè nou se disip mwen. E pa lè n ap di alelouya. Yo va konnen nou se disip mwen. E pa lè n ap ranpli. Yo va konnen nou se disip mwen. Se lè nan mitan nou gen renmen. Jodi a ki kote legliz sa plante? Paske si legliz la plante sou renmen, si legliz la plante sou charite, l ap fleri. Èske nou youn konprann lòt? Èske nou youn sipòte lòt? Jounen jodi a n ap travèse yon kriz legliz ki ban m tèt fè mal. Gen plizyè jèn fi k ap ekri m tout lasentine sou paj mwen, k ap rele m. M fin preche nou asanble, gon jèn fi k rele m sou kote, li di m frè m mezi m tande mesaj la wi, men sèvitè, gon mesye marye legliz la li pè yon ti kou mwen wi. M di pa gen pwoblèm pou m pran yon kou pou ou, li di sèvitè, pandan l ap peye kou ap mwen an l kouche. Yon mesye marye nan menm legliz avè m. Yon mesye marye ki nan menm legliz avè m. Pandan l ap peye ti kou a pou li a, l ap kouche. Moun san kè. Aswè a, kòm se dènye sware m, mwen ta renmen legliz la plante renmen. Se le lieu de la perfection. Kòman moun yo viv, kòman yo fonksyone. Men al lakay yo pou n konnen kòman kay yo peye. Legliz la dwe gen yon asosyasyon de sipòtè, de moun k ap sipòte jèn, jèn fi sa k legliz la. Li nan Pòtoprens l ap etidye, li pa gen pèsòn, li pèsevere la. Kòman li ye, kòman l manje, kiyès k al wè l, kiyès k al sipòte l, kiyès ki konprann li, kiyès k ap fè yon jès avè l. Tout nèg a bib kanpe yo di dim nan se pou yo. Ou menm ki kote nan la bib ki di dim nan e pou pastè a? La Bible dit apportez à la maison du trésor les dîmes et les offrandes. Pourquoi? Pour qu'il y ait de la nourriture à la maison de l'Éternel. Se pou sa dim nan, si n ap pran dim nan, pran l byen. Pou n ka sipòte jèn fi k ap lapriyè, jèn gason k ap lapriyè. Legliz pèdi lanmou. Se sa k fè n pa ka grandi, nou pa ka fleri. Lemonn pa wè lanmou nan mitan nou. Nan Ak 11, le vèsè 26, yo pa rele mesye yo kretyen, paske nan mitan yo gen lanmou. Èske nou gen renmen nan kè nou? Èske nou youn pa jalou de lòt? Èske nou youn pa ògeye de lòt? Gen moun k ap ede w priye. Lè Bondye delivre w, ou pa ka di l sa non. Gen moun yon ti temwanyaj ou vin bay la, ou di Bondye fè yon jès avè w, li gentan ènmi w wi. Aswè a, se pa sèlman rena yo pou n veye, fò n veye ki kote n plante. Pa plante au bord du chemin, tande! Pa plante nan tè pyere, pa plante nan tè woche, men plante nan bòn tè la. Pou yon legliz k ap grandi, pou yon legliz k ap fleri, pou gen renmen nan mitan nou. Jodi a, m pa wè renmen nan mitan legliz. M pa wè legliz ini ansanm, legliz pa manje ansanm. Malgre nou fè sentsèn, nou youn ènmi lòt, nou pa vle wè lòt. Malgre n ap fè sentsèn, gen sè k pa salye sè. Malgre n ap fè sentsèn, gen frè k pa byen ak sè, gen sè k pa byen ak sè, gen frè k pa byen ak frè, gen jèn ki pa byen ak jèn. Malgre n ap pran sentsèn, nou nan ipokrizi, nou nan trèt. Non, non, non! Se pou legliz la plante sou renmen. Ann jete ipokrizi, ann rale renmen, ann jete trèt, ann rale renmen, ann jete jalouzi, ann rale renmen, ann jete malamèn, ann rale renmen, jete jalouzi, rale renmen. Nan nan jenès la gen renmen, anndan dam yo gen renmen, pou tèlman pase men nan. lè m fin manje lakay ou, pou m al di entèl sa, tripotay, se pou gen sekrè nan mitan nou, yon moun vin esplike w bagay, se pou kenbe l, lestomak lise, lestomak lise, kò chanje, lestomak lise, kò chanje, mete renmen anndan nou, anndan pastè yo, mete renmen anndan komite yo, mete renmen anndan dyak yo, mete renmen, pou nou n ap prepare sentsèn nan, n ap prepare nan renmen, sentsèn nan ap beni, jèn yo ap beni, moun dakèy yo ap beni, tout legliz la ap beni. L'amour, le lien de la perfection. Nou ta swete pou nou pa fè semèn sa a kòm yon semèn gaspiye, men aprè semèn sa a pou legliz la chita. Pou nou manje ansanm, pou nou bwè ansanm, pou nou kolabore ansanm. Lontan te gen renmen wi legliz, kounye a pa gen sa non. Kòman ou konprann ou vin nan legliz, ou pa ka met telefòn ou nan chaj pou vire w al pipi dèyè a? Yo gentan vòlò l. Pa gen moun avè m la. Oh m pa ka vin legliz pou m met telefòn mwen sou ban an la m al pipi? Oh pandan 2 me nan la gen chat nan mitan nou. M al preche nan legliz pastè di m fè mezi pa met telefòn nan la non mwen pastè legliz la m bèl viktwa pastè legliz la yo vòlè 3 telefòn pou li sou chè a mete wi. Pastè legliz la wi. E pa anba non sou chè a. Frè levanjil sè levanjil vòlò. Bagay pou ta kriye legliz. An nou repanse pou lanmou. M santi pou m rete sou mo sa. An nou repanse pou lanmou. Frè m si w ka sipòte yon jèn fi. Pa kouche pou pa kouche pou sa. Non vakabon pa fè sa. Si w ap sipòte l, sipòte l, pa kouche l. Pitit w ap peye konsekans lan tou wi. Si w ap sipòte yon moun, sipòte l ak kè kontan. Entèl pa bezwen konn sa non. M gon sè k achte yon soulye fè m kado, m met soulye a m pral legliz. Nan mitan tout moun, sè a di, woy fè m plezi! Soulye m achte pou a fò byen wi. Sè a touye m frèt. Gen moun legliz e konsa yo ye. Gad moun ki bò kote w la, di l ki kote w plante. An nou plante sou renmen. An nou plante sou renmen. Ke Bondye beni w aswè a.